ke batay pou chanje Ayiti a se yon batay ki difisil. Paske nèg k ap vòlè, k ap souse depi plis ke 200 zan, p ap sispann vòlè. Yo p ap sispann souse jiskaske nou kore yo, nou di yo kanpe la. Jiskaske nou kwense yo, nou netralize yo, nou di yo bay peyi a yon chans. E semèn sa a, m panse ke nou rive nan yon kote, kote pèp ayisyen an konprann sa k ap fèt la. E li vle chanjman. Mwen tande tout sa k ap di nan radyo. Mwen konnen ke sa difisil pou moun nan Nò, pou moun nan Grandans, pou moun nan Sid, tout kote. Chak fwa yon moun pral Pòtoprens ki kapital peyi a, se anpil priyè pou rive an vi, pou tounen lakay ou an vi. Paske delenkan avèk zam tout kote. Nèg ak zam chimè tout kote ap ransonnen moun, touye moun jan yo vle. Pou nou jwenn repons, nou kab jwenn repons. Pwoblèm nan pa osi difisil jan ou vle fè l parèt la. Nou kab rezoud li. Si n pa t kab rezoud li, m pa t ap di n nou kab rezoud li. Nou konnen m pa konn bay manti. Tout sa m di m ap fè, m fè l. Mwen di n pwoblèm sa a se yon pwoblèm nan mwens ke 90 jou nou ka rezoud. Si gen volonte politik. Depi w wè gen krim nan yon peyi, epi yo pa kab rezoud krim, Leta pa fè anyen pou rezoud krim, gon sèl rezon pou sa. Se paske se Leta a ki kriminèl la. Se paske kriminèl la se Leta li. Donk pèp ayisyen pa bay tèt nou manti. Nou gen, n ap viv sa n ap viv jodi a, paske nèg k ap dirije Leta yo se vòlè yo ye, se kriminèl yo ye, se delenkan yo ye. Paske lapolis nasyonal, lame Dayiti avèk BSAP kab bay peyi a sekirite. Nou. Yo pa vle lame fè travay li. Yo pa vle kite lapolis la. Yo pa, epoutan, y ap vwayaje, y ap peye milyon dola pou y al jis an Afrik, pou y al dèyè 300 sòlda Kenya. Sa 300 sòlda ka fè? Tandiske la a nou gen 1500 sòlda ayisyen ki konn kilti nou, ki konn peyi a, ki prè pou ede, men Leta a di w anbasad amerikèn pa vle. Ki dwa anbasad amerikèn pou l di yon peyi ki granmoun tèt li, ki jan pou l fè pou l bay tèt li sekirite? Depi n nan yon peyi kote Leta se tchoul, depi n nan yon peyi kote sistèm sekirite nou an se anbasad k ap ba l lòd, nou p ap janm ka gen sekirite. Antann nou, yo pa vle lame fè travay li. Yo pa vle kite lapolis la. Yo pa, epoutan, y ap vwayaje, y ap peye milyon dola pou y al jis an Afrik, pou y al dèyè 300 sòlda Kenya. Sa 300 sòlda ka fè? Tandiske la a nou gen 1500 sòlda ayisyen ki konn kilti nou, ki konn peyi a, ki prè pou ede, men Leta a di w anbasad amerikèn pa vle. Ki dwa anbasad amerikèn pou l di yon peyi ki granmoun tèt li, ki jan pou l fè pou l bay tèt li sekirite? Depi n nan yon peyi kote Leta se tchoul, depi n nan yon peyi kote sistèm sekirite nou an se anbasad k ap ba l lòd, nou p ap janm ka gen sekirite. Antann nou, yo pa vle lame fè travay li. Yo pa vle kite lapolis la. Yo pa, epoutan, y ap vwayaje, y ap peye milyon dola pou y al jis an Afrik, pou y al dèyè 300 sòlda Kenya. Sa 300 sòlda ka fè? Tandiske la a nou gen 1500 sòlda ayisyen ki konn kilti nou, ki konn peyi a, ki prè pou ede, men Leta a di w anbasad amerikèn pa vle. Ki dwa anbasad amerikèn pou l di yon peyi ki granmoun tèt li, ki jan pou l fè pou l bay tèt li sekirite? Depi n nan yon peyi kote Leta se tchoul, depi n nan yon peyi kote sistèm sekirite nou an se anbasad k ap ba l lòd, nou p ap janm ka gen sekirite.